M ap salye tout fanatik mwen yo, tout moun ki pral gade show a, manman m, frè m, sè m. Sa k ap fèt tout fanatik Aka Show yo? So, jodi a nou gen Jenny Queen sou plato a. E aktris Jenny Queen, èske w konnen gen anpil fanatik ki t ap mande pou w nan show a? Anhan, wi m konnen. Kote non Jenny Queen sa sòti? Non Jenny Queen nan, se Ricardo ki te ban mwen l. Gen yon pale anpil ki t ap fèt sou entènèt la ant ou menm Fednaelle epi Strong, ke Fednaelle pran Strong nan men w. But, nan tout sa ki t ap di yo, kisa k te plis fè w mal? Jenny Queen se yon bouzen. M pa gen pwoblèm avèk bouzen paske tout fanm se bouzen. Pa gen fanm k ap di m la yo pa konn fè de mennaj nan vi yo. Èske w pa t konnen ke Strong te ansanm avèk Fednaelle? So, m pa t konn si Ricardo te nan relasyon avè l. Nou tande fanatik yo. Voye yon mesaj ale pou Strong, yon mesaj damou pou montre ke w renmen Strong, Jenny Queen. Aka Show, se nou k ap Ricardo m renmen w anpil, anpil e w konn sa. Ou sou kè m. Ou konnen byen m ap viv pou ou la. Ok. Gen anpil moun ki toujou ap di ou menm avèk Fednaelle te gen yon amitye. Kòman w kapab esplike sa? Èske w te gen amitye avèk Fednaelle? Tèt chaje. Bon, pa t gen yon amitye vrèman. Ok. Se relasyon tounaj sèlman nou te genyen. Ok, nan tounaj, tout moun ka pale. Se menm jan ou envite m sou show an la, men m pa ka pran w pou zanmi m. Sa vle di Jenny Queen, ou menm avèk Fednaelle, nou pa t janm zanmi? Non. Si gon pwojè ou menm ansanm avèk Fednaelle, so, èske w ap ka jwe pwojè sa? Difisil wi. Kisa k fè l ap difisil? Anpil vye bagay. Donk pou m wè mwen menm an pèsòn pral kanpe devan moun sa pou m jwe avè l, l on ti jan difisil pou mwen. Ok Jenny Queen, so voye yon mesaj ale pou tout fanatik ou yo ki renmen w yo. M ap di m renmen tout fanatik mwen yo. Konsèy mwen pou nou se fonse. Depi nou gen rèv la, fonse pou nou reyalize l. Pa koute sa moun ap di pou n dekouraje. Toujou kwè nan tèt nou. Gen anpil fanatik tou ki toujou ap joure w sou entènèt la so ki se fanatik entèl ou konprann so voye yon mesaj ale pou yo tou. Pa panse m gen pwoblèm avèk nou. Malgre n ap joure m, denigre m, di sa k pa sa, bay manti, m renmen nou. Gen anpil fanatik ki di konsa ke yo al refè dèyè w. So, kanpe pou fanatik yo ka wè epi souke dèyè w pou yo, pou montre ke se manti. Aka Show, se nou k ap met cho. Se nou k ap met cho. So, pa bliye like, pataje, abòne. Nou tande l deja. Pa bliye like, pataje, abòne. Epi si gen yon lòt atis nou bezwen m pran, kòmante. Ok. Aka Show, se nou k ap met cho. Kyèt. Mezanmi.